Sa k gen la, Mati? Sa k gen kè w kontan konsa? Jezi nan lari, mwen konnen sa pou pale. Respè. Ki fi ki gen Jezi nan lavi? E mwen ki gen lajan, kè m ap plis kontan. Kisa Bondye fè pou mwen? E sa l ap kontinye fè pou mwen? Fò m kontinye ba l glwa li menm sèl li merite. Sa k gen la, frè m? Mwen mèt la goumen frè m, kòman w ye frè m? Poze. Ay m malad frè m, bagay yo pa bon, m gon nèg la bagay yo pa bon, se mizè ou konprann. E fò m di w depi semèn nan m malad m pa janm jwenn yon moun ki pou pote m yon priyè ni lage yon bagay nan men m. Ah mwen m pa ka ede w non, se lajan m ka lage nan men w e kòb m ka lage, lage sa nan men w piti. Mèsi, mèsi wi, mèsi. Se nèg la pa levanjil, tout kou nèg la se chèn. Wè nèg la pase l la gon ti bagay nan men l. Men se moun sa yo nou dwe al chèche deyò a yo bezwen priyè. Gade kòman nèg la lage ti kòb nan men l. Bondye a beni l. Mèsi Bondye, menm si bagay yo pa bon, sa m gentan fè. Gentan fè al gwo pou fanmiy lan. Mesye, zòn mwen pa bon. Bondye beni w ma sè, kòman ou ye? Wi. Sè m bagay yo pa bon pou mwen konsa non. Depi maten m chita nan solèy la m ap pase tray, m malad, m pa jwenn yon koukou de priyè nan okenn manm de legliz. Wi. Pran kouraj. Wi, m konnen gras a Dye m ap pran kouraj wi. Pa dekouraje. Wi, mèsi byen. Paske se nan jèn nan mwen soti. Ou sot nan jèn. Sa Bondye fè pou mwen an, jan Bondye delivre mwen, li pa delivre w konsa tou. Wi, nou konnen, nou konnen, nou konnen, nou konnen. Ebyen, m ap ba w priyè. Wi, mèsi. Epi priyè ap vin fòs. Dakò, m ap pran priyè, wi. J'ai soif de ta présence, tu es le fond de ma foi, dans ma faiblesse immense, que Dieu agisse son foi. Chaque jour, à chaque heure, oh, j'ai besoin de toi. Viens Jésus et demeure auprès de toi. De rien. Men gerizon an sou li, men delivrans ou an sou li, Senyè. E se peche nou yo, Senyè, ki koz n ap soufri. M ap mande w kapab lave nou, blanchi nou, e konsa ke nou kapab vin pi blan pase lanèj, Senyè. Nou pa priye w paske nou bon, ni nou jis, ni nou gen merit, men nou priye w nan non Jezi Kri, frè m se Kris. Amèn. Vini, vini, frè m. Pa dekouraje. Wi. Kenbe la pa lage. Dakò, sè. Se pou al legliz, al temwanye, priye Bondye. Wi, gras a Dye. Paske apre li menm, pa gen ankò. Wi. Se sèl li menm. Wi, nou konnen, sè. Pran kouraj, tande. Dakò, mèsi byen. Byen, dakò. Wi. Pase bòn jounen. Ou menm tou, frè m. Ah. Mesye, se sa ki pi gen lajan nan zòn nan. E se li tout moun ap pale de li. Wè sè a pase, li fin priye avè m, epi ak de men blanch. Li pa ban m anyen. Ah, epi patnè a k pase, tout figi l se zanno, tout kou l se chèn. Li ban m yon ti kòb, li di m al, malgre l di li pa gen anyen pou ban mwen, li fè m kado pou m al manje. Ah, kretyen sa yo jodi a, humm, e pa tout legliz non, e pa tout sè pou w wè nan lari ki ap pale w de Jezi pou aksepte yo vre non, paske e pa tout ki gen bon kè. Ah. Monchè, depi semèn pase anwo, m kouche lakay mwen, m malad. Pa gon sèl legliz ki janm pale, ki janm mande pou mwen, ki janm di m kòman m ye. E talè a, se yon sè legliz m tande ki sot nan jèn ki gate san m la. Pandan l gate san m, li fè m met ajenou la. Pandan l fin fè m met ajenou, premye lye li priye pou mwen. Lè l fin priye pou mwen, lala, li pa lage anyen, anyen, anyen nan men m. Ò, ou konn sa l di m? Ò, Bondye a l ap sèvi a, Bondye l sot priye a, ka ede m. M konnen Bondye l sot priye a ka ede m, men l ta sipoze lage yon bagay nan men m paske se li k nan zòn nan m konnen gen plis kòb. Bagay la si l tris piti. W ap priye pou mwen tou piti? Enben dakò. Nou menm non, nou avèk nou. Pran gran jounen fò nou pase, se sèl mal aksidan la. Nou konnen sa nou gen frè sa nan men nou, k ap soufri, pitit li ap soufri, madanm li ap soufri, Seyè. Ou fè ou pa fè okenn malè aksidan pa rive Seyè. Men nan lari a pou l ka ba ou manje Seyè. Ou ka wè, ou ka wè nonm sa Seyè. Ou mennen l nan prezans ou Seyè. Pou l ka temwanye grandè Amèn, amèn, amèn. Amèn. Nou priye nan non Jezi nou. Amèn. Amèn. Bondye beni w. Ke Bondye beni w. M kontan priyè. M pa gen anyen pou m lage nan men w, bon. Ah, mèsi, mèsi. Bondye beni w. Mèsi. Ke Bondye beni w. Yon timoun, yon timoun konsa konnen pou l fin priye avè w, pou l lage kòb nan pòch ou. Non sèlman li lage kòb nan pòch ou, li priye avè w. Epi gon lòt rasta k pase, li ban m kòb. Epi sè legliz la ki nan zòn nan ki plen lajan, ki gen tout kapasite, ki gen biznis, li pase ou konn sa l fè, li priye pou mwen, epi lè fini ò Bondye l ap priye a ka ede m tou, ò m ava l temwanye. E ou wè timoun yo, si yo pran swen timoun yo, yo mennen yo legliz, timoun yo ap devni. E se sa k fè jodi a, sa se yon egzanp pou paran ki gen timoun yo. W ap gade, piti la fin priye avè m, lè l fin priye avè m, li lage yon bagay nan men m. E piti a pase, li ban m kòb, e rasta a pase, li lage yon bagay nan men m. M se sèten, bon, m te malad, se vre m te grangou, m te toutouni, e timoun yo pa t gen anyen pou yo manje lakay la, madanm t ap soufri, e m se sèten avèk sa k nan pòch mwen la a, e non sèlman m ap jwenn pou m achte konprime pou m bwè, e m ap jwenn pou m ede fanmi lan. E ke Bondye beni ni rasta a, ni ti pitit la. E m kwè avèk sekou de Dye, Bondye ap kontinye. Hello mes amours kòman nou ye mwen se Taroux Sama m byen kontan m te renmen ti videyo a pataje videyo epi like videyo a abòne nou la depi w bezwen yon videyo tankou sa ankò sèlman abòne wap jwenn videyo touswit. Aah yo sezi! Ele kòman nou ye fanatik yo? Piti a la ou ap byen pase sa w tap di la piti? Ah m tap salye Fanatik yo. Fanatik mwen yo. Si nou te renmen sak fèt la pataje l ban nou ti love la abòne. Ah e mwen nou pat konn si m te la sa se Witnel abòne pataje epi baww. Epi son on fwa l ye wi. Ah m wè nou tap bliye m pa bliye sè legliz nou an pa bliye ban nou sa pou nou kapab jwenn plis videyo kap lage sou chanèl la ke Bondye kapab beni nou.